Mwen te vini pou m eksplike w lanmou sa mare pye m, li sot pou sakrifye. Pou jan m renmen fanm sa, m pa ka avwe li. Si lanmou resipwòk, m bezwen avili. Te gon fanm m te renmen, m te prè pou m te fè tout vi m avè l. Men m pa t gen kran pou m te avwe l, pou m te di l m vle fè tout vi m avè l. M prè pou m fè tout sakrifis, e m vle fè tout sa ki pou m ba l tout sa li merite, e pou li m prè pou m fè tout sakrifis. M renmen l, poutan m pa ka di l sa. Li renmen lòt, lòt la se maladi l. Lòt la fè m gen youn, pou li se paradi l. Lanmou manifeste, mwen kwè yon jou m ap di l. Lanmou alanvè, m ap fou pou li, m ap viv pou li. L ap fou pou yon lòt, lanmou alanvè, m ap fou pou li, m ap viv pou li. L ap fou pou yon lòt, lanmou alanvè. M renmen l, poutan m pa ka di l sa li renmen lòt, lòt la se maladi l, lòt la menm gen youn, pou li se paradi l. Ann di l. Ale non pitit, byen fèl. Ok. Ann pale non. Besti, e manman m ki voye m epi m nan wout la m tou rive wè w paske m pa wè w lontan. E timoun ou ye? Dakò, mèsi pou vizit la. Wi ok, m p ap rete non. On lòt fwa. Nan. Dakò. N a pale. Dakò. Mèsi. M nan wont wi. Bon, m ale pito. Bon, m ale. M nan wont la. Mèsi. M ale. M rive wi cheri a. Vrèman? Pa gen moun? Mwen pa rive moun la non. Pè a pa la. Pè sa pral joure. M pati. Pa gen moun nan kay la cheri? Pa gen moun menm, menm ti sè m nan pa la. Vrèman? Cheri, m te renmen ti sòti an paske sa te vrèman fè m plezi. M te renmen l tou wi, men mwen menm depi lè m nan papa m, e papa m k ap ban m pwoblèm. Sa w gen ou pè papa w cheri? E si m mete m deyò, l ka mete m deyò, granmoun sa tèlman enbesil. Pandan w pale de papa w la cheri, si pè a ta vin la sa k ka pase? L ap tire kou sou mwen, men m pa kwè l ap fè anyen. Men, m panse apre lè w fin ale, m mele. Wi beri, jan w pale de pè a la, papa w genlè move anpil cheri. Anpil, anpil, anpil. M ta swete li vin jwenn mwen la pou nou tou fè konesans. Ou pa konn tande yo pale de pè envizib? Wi, pè envizib se yon moun li ye, menm jan avèk nou tout. Ah, ok. Ou ta renmen pou l jwenn ou la? Wi. M pa ta vle sa non. M ta swete li jwenn pè a la. Ah bon, ou prè pou fè bagay serye? Wi cheri. Wi, wi. Se mennaj mwen ye cheri. Ok. Yo pa pè sa m wè la. An kachèt toujou. Bagay la poko ka sot deyò. Pè a twò frajil. Bon, ban m di w byen cheri. Sa vle di se yon jou pou papa w konnen ke nou renmen. Paske nou renmen lontan, byen ke pè a potko okouran, men m ta swete jodi an li okouran paske ou se yon ti fi m renmen anpil. M ta renmen ofisyèl. Ah, cheri ou di ou ta renmen ofisyèl. Wi bebe. Kòmsi pou paran m konnen, pou sè m, pou tout moun mwen okouran. Tout moun nèt okouran ke nou renmen cheri. M poko prè pou sa mwen. Men non bebe, fò w asime responsablite w. Ban m poze w yon kesyon. Èske w pa renmen m? Wi. Tande sa w sot di, wi ou renmen m, men poukisa ou pa vle lanmou nou ofisyèl? E pa mwen ki pa vle l, se papa m ki move, e papa m ki pwoblèm nan. Antoulèka bby, ann eseye, ok? Men, ou wè, kòm m kòmanse fè sakrifis, m ap kontinye. Anplis, se pa la papa m menm. M pa wè kijan papa m pral pran bagay sa nan men m la non. Oh oh. Apa m gen vwati dan pòt douvan pòt mwen. Ala, apa m gen vwati. Ou konnen depi piti l ap pase mizè avè nou, nou pa gen manman, e li menm sèlman nou gen. Li toujou ap pale nou, li pa ta vle anyen mal rive nou. la, mwen menm m ka konn ou renmen m, men papa m p ap janm kwè non, li pral di e ti vakabon, ti sesi, paske chak jou l ap di nou sa. Men m ap eseye di l sa kanmenm cheri. Sa w panse? Ok, pa gen pwoblèm cheri. Ban m gade yon bagay. Mwen m pa nèg ki janm nan ranse ak vakabon mwen. M ta renmen lanmou n grandi, se mwen k pou ta di w, paske m renmen w anpil. M renmen w ak tout kè m. M vle fè tout sa k posib pou m gen w cheri. Paske m pa vle pèdi w menm yon segond. Paske m pa ka imajine vi m san ou. Depi lè m te fèt, so m te konsakre pou nou renmen. Baby, met men w nan men m cheri. Kote w jwenn a nèg sa nan lakay la la? Bonswa papa. Kòm m nan bonswa avèk nèg mwen menm. Kote w jwenn avè li? Kòman kote m jwenn li? Gason, si w pa vle m deranje w la, met pye w deyò. M pa ka gon moun ki vin lakay mwen. Mete pye w deyò, m poko lage ba nou mwen menm. Men kisa m pran la? M poko. Gason mwen mete deyò. Sa k pase konsa cheri? Ki lè w ap lage a? Ki lè w ap lage? Men ki lè w ap lage menm? Si w poko lage kounya, ki lè w ap lage? Non, silvouplè, silvouplè. Sa k pase konsa cheri? E mwen k redi fè sa. Konsa granmoun sa Ti papa renmen menaj ou non cheri. Enben, w ap mete m deyò nan kay mwen, e donk, m pa konprann. Papa, e bagay sa m pa renmen avè w la, e bagay sa. Tan pou moun nan vin lakay mwen, m pa. Gade, gade, yo, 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 se, se, bagay, pa met yo la ankò, tande. M ta montre w bagay. Dofa! Bagay sa w fè la papa, se ak kisa w al sanble? Met ajenou manman, met ajenou. Poukisa m met ajenou? Non, m pa konn sa. Met ajenou manman. E lè kabrit fin pase w ap rele fè manman. Ki kabrit? Mwen m pa konn ki kabrit k ap pase la mwen menm. Ala radòt mesye. Mwen menm, m poko lage ba nou mwen menm. M poko lage ba nou. Ou menm menm kote w te ye ou menm? Ki bò w te ye m ap pale avè w. Gade. E Bidou! Sot ou vire mwen. Wi papa. Vire mwen. Ki kote w te ye ou menm? M te sòti, m t al. M pa konprann kote w jwenn bagay sa a? Nan men besti m nan m te prete. Sa k besti a menm? M pa konnen. Sa k besti a? Chache konnen. Se lekòl ou te mete m, sa fè m te konnen. Sa vle di, ou byen fèt, ou byen fèt. Sa vle di kounya paske m te mete w lekòl kounya ou sot ou vin pi fò pase m kounya la w ap di m sa k besti a, m pa konprann anyen. Nou konprann lè n ap pale ak granmoun, nou pran granmoun nan pou enbesil nou de tout nèg nan djòl nou, pa vre? Enben, fè respè w la avè m tande. Papa, e pa mwen do fè ajenou. Al pran dlo ban mwen la, m pa konnen ki kesyon sa w vin poze m la. Bann frekan. Bon pou kite yo nan kay la, kounya la yo gentan vire, e sa nan nonm yo nan nonm. Mwen menm mizè m konnen m pase avèk manman nou isi mwen menm. Papi pa gen dlo non. Kòman fè pa gen dlo anndan kay la? Dlo pa pa t al nan dlo. M pa konnen, fout al pran yon bokit dlo ban mwen, mwen fout swaf la mwen menm. Dakò. Epi fè vit, fè vit, m ap krache atè a, peyi a fout sèch, tande. Kounya la li poko lè pou fout chodyè a lè dlo bon mwen. Ou fè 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 figi w. M ale papa. Men si w vle ale. Sèlman, menm krache atè a, tande, bat pou l pa sèch. Ou menm menm chofè, w ap fout fè 72 èd tan ajenou anndan, ou fout frekan twòp. Ou annik vire la, ou mennen yon machin la. Hein? Jis te kraze m, si l te kite m te pran, gade. E mwen t ap bat la, m t ap rache la tout vwati la mwen. Shit mesye, jodi a fè yon semèn depi m pa wè fanm nan mesye. Kyèt. E jodi a la fò m kwaze a fanm nan menm. M sot lakay mwen, m pap soti pou granmèsi. Fò m kontinye, petèt m a kwaze avè l pi devan. Bonswa Tamcho. Kijan w ye Milo? Mwen anfòm Tamcho, e ou menm? Ah, m ka di m pa fin anfòm semèn sa menm. Oh, sa k fè sa Tamcho? Piske absans ou te vrèman manke m. Oh, e vre? Wi Milo. An pasan, m ka poze w yon kesyon? M pa gen pwoblèm non, sa pral depan de kesyon an. Milo, ou pa janm bouke? Pou ki rezon? Koz maten midi swa ap kouri nan lespri m. Waw, ou serye? Tanpri non, konbyen fwa pou m di w sa? M fè yon move sèn piske m t ap panse avè w twòp. Chak jou w nan lespri m. Dèfwa m konn ap mache, nèg yo konn ap mande sa m genyen. Koz absans ou fè anpil enpak nan lavi m. Milou, je t'aime Milou. Waw, Tam, jan w byen konnen papa m se yon moun ki fòkè anpil. Sa p ap ka fèt. Milou, jis di m kisa m fè m pwosede. Ou kwè pou mwen men paske m pa santi m ka viv san ou menm. Kisa w konnen m ka fè pou yon bagay ki enposib? Milou, m kwè e tout sa w bezwen se yon sakrifis ou prè pou li. Donk, m kwè si w te vle sa, ou t ap fè sa. Tam, se mwen k pou di kòman papa m jalou. Milou, m konprann ou Milou, men Milou, silteplè, m ta renmen w pran 2 segond pou fè yon ti pwoche kè m pou tande jan kè m ap bat fò. Tonnè kraze m jodi a, e sou zantray li m ap fout mache mwen menm. E pa dat m voye ti salopri a al pran yon bokit dlo mwen, li poko janm met pye l la. Mwen menm, dofè sa li menm menm, se mwen k konn sa m ap fè l anndan mwen menm. M pral pousuiv li pou m wè kote l ye. Ou gen pou wè ak kèk malandren li kanpe nan wout la ap radote. Depi m pran mwen menm, se mwen k konn sa m ap fout fè l. Ala radòt, ala radòt. E pa dat m voye ti radòt, li pa janm retounen. M pral gade pou m wè. Menm dat la m kite, m fout voye tifi a al pran bokit dlo, m kite lakay mwen, m pa janm wè. Men fout swaf, dlo a prèske koupe gòjèt mwen kounya, m pa konn kote piti pèfid la voye kò l mwen menm. E pa dat m voye l nan dlo. Ala radòt. E mwen konn sa m ap fè. Oh, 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 oh. Sa, kounya sa e pa Milou, mesye. Tam, si w konn ki jan de moun papa m ye. Milou konnen papa w pa ka anpeche w renmen. Gade w radòt, kisa? Milou? Lè di m papa. Kounye a, kote m te voye w? M jis ap pale a yon zanmi. Ou jis ap pale a yon zanmi, pa vre? Gade yon radòt, mesye. Gade kouman m pral touye ti pitit la, mesye. Kote w jwenn ap mande sa? Ah, kote te te moun menm? Ban m lanmen. Kote m konnen w? Sa genyen? Bon, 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 bon. Gade yon radòt mesye. Kounya la, apa timoun yo gate nan menm nèt mesye. Manman yo fout mouri kounya la, pi gran, bon, pi piti a fout pi rèd. Gade yon kaka, m ap fout tann li lakay. Yon pakèt malandren tchanpan yo ap reyini anba galeri m nan mwen menm. Mwen menm m konn poukisa mwen menm. Jou m gen yon malandren lakay mwen m ap fout koupe tèt li. Yo manke kase senti m nan ri a la mesye. Pè sa frajil vre mesye. Shit. M wè pa wè fò m gen fanm sa mesye. M lage pye m tande. Zanmi fon ti pwoche vini pou m eksplike w Lanmou sa mare pye m li sot pou sakrifye m Pou jan m renmen fanm sa m pa ka avwe li Si lanmou resipwòk m bezwen avili. M te gon fanm m te renmen m te prè pou m te fè tout vi m avè l. Men m pa t gen kran pou m te avwe l pou m te di l m vle fè tout vi m avè l. Mwen te prè pou m fè tout sakrifis e m vle fè tout sa ki. Pou m ba l tout sa li merite e pou li m prè pou m fè tout sakrifis.